nou Salanyak nan komin Payan. Donk, nan mache nou. Donk, nou tonbe sou yon ti manmi, e ti manmi an la, li menm li ap rekòlte kafe. Donk, nou ka remake sa, men kijan li menm kafe a, li menm li donnen. Donk, la, nou ka remake, kameraman, fò ti avanse, nou ka remake la li menm, la mwen menm mwen tonbe nan rekòlte kafe. Donk, nou ka remake la, sa se li menm ki rele kafe a. Donk, nou ka remake, la se kafe. Donk, la m ap rekòlte. Ou ka fè yon kout zoom la, kameraman. La, nou Salanyak nan komin Payan. E pa bliye, e abone, pa bliye pataje tou. Donk, lè ou pataje travay lan, se plis moun kapab dekouvri l. Donk, kòmante, se pi meyè fason ou kapab ede nou menm nou grandi. Donk, la, mwen menm, mwen tonbe nan rekòlte kafe. Donk, m konnen nou pral fè ti zen, nou pral di èske m te plante, men n ap eseye konprann mwen. N ap eseye konprann mwen, la, nou tonbe nan rekòlt. Manmi, e, vin non, vin ban nou kèk ti detay. E èske kafe sa, manmi non, fò ti leve. Èske kafe sa li menm son, èske se plante ou menm ou plante kafe sa? Wi, plante ou plante. Ou plante kafe sa. Donk, kounye a kafe sa li menm, konbyen tan, e lè ou fin plante li menm, li donnen? Li ka donnen sou 3 zan, 4 an tou, e selon tè. Ok. Men èske pafwa nou pa konn fè defisi tou lè nou plante? Li ka mouri, si pa gen lapli. Men kòm, ann di, kòm pou, ann di, gwo difikilte nou kapab jwenn, kijan, kisa l konn ye pafwa lè nou plante kafe a? Kafe, kijan, ki difikilte? E sèl mouri l mouri. Ok, kisa k ka lakoz tou pou li mouri? Si l pa jwenn lapli. Sa vle di li bezwen anpil lapli. Donk, e jan nou di l la, donk nou avèk yon bèl manmi la k ap rekòlte kafe. Donk sa, ann di se yon plezi. Nòmalman, mwen menm la, e sa vle di la, mwen menm tou gen kafe m. Donk, m rete sèlman la, se ti pen m pou m rete lè m rive lakay mwen la, ou konprann, pou m al prepare pen m, pou m bwè avèk kafe m. Nòmalman, manmi, e si w gen yon mesaj pou tout moun ki pral gade videyo sa, kisa l t ap ye? Yon bèl plezi. Ok, se te yon bèl plezi. Donk, jan l tande l la, donk jan nou menm n ap gade l la tou. Zanmi, fanmi Basko yo, deja se yon plezi. Pa bliye abone e pataje, like. Donk, nou konnen deja Basko se zye ak zòrèy nou la. Ankò yon fwa, nou te Salanyak e nan komin Payan. Donk, mèsi anpil Basko renmen. Pa bliye abone pou plis videyo.